Kèt mesye. Nimewo telefòn sa gen anpil nimewo enpòtan sou li. Kèt. Madanm mwen ekri m, pastè ekri m. Kèt mesye, mwen kot Kesna la avan. Mwen kot pastè avan, lè fini m kot madanm mwen, ekri madanm mwen pou m di m ap vini. E cheri ban m di w bagay, e ou wè ou pral tann mwen menm kote nou te rankontre avan yè a. Pase m gon kote m prale kounya la m ap annik retounen touswit. Ou tande sa m di w lan? M ap annik retounen touswit. Sa w fè la? Yon ti video m ap gade sou TikTok la wi tonton. Ban m yon ti kout men la non. Travay yo anpil nan men m la men. Pa gen pwoblèm non. Gade nan paj sa pou m wè. W ap wè kay, w ap jwenn yon kay ki make nimewo 350. Edifis ki nan nimewo 17 la. Tcheke l non. Petèt lè a ap rive m wè moun yo poko di m anyen la. Ok, ok, pa gen pwoblèm non tonton. Ou di m edifis nimewo 17, pa vre? Non, nimewo 17. Ah, ok, ok. Al nan paj 350 pou wè si w pa jwenn. Rantre! Oh, Flaco, a pa ou menm papa. Oh, avoka pa m. Oh, se Flaco sa solo. Sa k ap fèt la, pastè? Oh, avoka, aprè mwen menm sou machin nan pase byen rapid menm. Sa fè m pa t paske m wè w te prese. Ah, mwen figi a frèt wi papa. Monchè, w konnen. Menaje w e sa wi. M ap swiv. Monchè, pastè. Ah, bon, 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 bon. Sa k ap fèt menm? Monchè, sa tèlman koute kòb. Mwen pran mesaj mwen tèlman koute se minis lan di demwazèl la kite mesaj mwen mwen vin di nou avan apre sa mwen menm m ap vini. Monchè frè pa konn mwen di ke son jan. Pa gen pwoblèm papa. Wi frè Flacon, m te byen bezwen pou m te fè yon ti pale ansanm avè w, an palan de sè Sisi ke vin kote m, ke w gen 6 an renmen avèk pitit fi m la, bagay sa yo, epi tout nan wout la, li di m, ou menm ansanm avè l la, ansanm avèk pitit. Kounye a tonton, sa w gen pou di m? Nan wout la, e bagay sa yo. An palan de sa, ou menm, kisa w panse de sa? Bon, monchè pastè, mwen menm m gen pwojè pa. M gen 6 an sèlman renmen avèk. Mwen tonton m pa konnen nan bagay sa, men pa m la, men pa m la, ou ka mande tout sa m konn nan bagay sa. M panse lè m gade plan la. Tonton bay kesyon an si fidèl m pa konnen nan bagay sa. Anpil. Men, konnen sa, paske dèfwa lè jèn fi a sòti nan lari bagay sa yo, L al rankontre fè kontak avèk mennaj li. Gen moun ki ka panse se bagay sa li al fè, men pa konsa. Konprann? Sof ke mwen menm m gen pwojè pou maryaj la. Kòm m wè ke an menm tan ke w kite mesaj pou mwen, se menm enstan tou, mwen kite yon mesaj pou mwen, m di, bon m vin kote w avan, apre sa mwen marye. Ou wè, l ap tann mwen anlè a sou plas la. L ap tann mwen sou plas sa la. Men, sa k nan panse m, se sa w ke ou pale avè m nan, m panse se ke se mwen. Mesye. M santi m dwòl wi mesye. Yon jèn ti bray tankou m mesye. Byen kanpe tankou m bagay sa yo. M pa ka jwenn yon moun. Kounye a tout ti jèn gon pwojè. Tande yo anvi marye. Tankou mwen menm. M p ap ret la pou m pa jwenn yon pwojè. Ebyen ok, piske li byen kontan ke ou gen yon pwojè ke ou plis renmen w ap marye ansanm avè l, men an palan de sa mwen mèt mete w okouran paske mete w atantif paske a nenpòt moman, a nenpòt moman sa ka rive. Bon, monchè pastè, bon, m panse ke m santi ke mwen m pran twòp tan. M pran twòp tan. Men, pwojè yo la, m ap travay sou pwojè yo. Men mwen, an menm tan tou, mwen menm, mwen gen pou m retounen pou nou. Wè bagay la, menm rich lix wi, rich lix wi. Se ou, bagay la dwòl wi, rich lix, menm non an manke soti, pa ka soti. Rich lix mwen anvi marye. Mwen abitid pa jwenn travay. Mwen fò m degaje m, kwè m si w vle, mwen fò m degaje m. Mwen gen pou m retounen kote w, sa k tonbe mwen m ap fè w konnen. Ou byen kontan paske ou fè panse, paske ou konn, wi, ou konn tout bagay, ou konn tout bagay. Paske gen moun ki ka jije w sou stil ou, men Fason yo wè m la se pa konsa m ye vre, ou konprann? Kòmsi m pa yon moun ki vagabon, ou konprann sa m di w? Men m panse ke pwojè yo la n ap travay sou yo. Paske nou gen 6 an renmen, apre 6 an renmen, vrèman vre, nou gen anpil tan renmen. Men, N ap travay sou pwojè, m panse. Pa lontan, pa lontan mwen menm, m ap vin kote w, sa k tonbe m ap fè w konnen. Konprann sa m di nou? Menm de to ou a, nenpòt sa k genyen an tou, fè sa. Monchè, ebyen pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M ale sa k tonbe m ap fè w konnen. Pa gen pwoblèm. Ey, mesye, mwen m ale. Oh, ou pa rete ti jèn jan? Ou gentan ale? M ale. Anben oke, papa. N ap pale, nou, ey, nou gen anpil bagay pou n pale la, wi. Anben oke, n ap pale. M ap tann ou, met ti pantalon. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Oke. Nya la pas, ou gentan pran 2000 peso nan pòch li la, wi. Non, 2000 peso non, ou konnen travay Bondye n ap fè. Nou pa fè travay la konsa, nou pa, nou pa. Ah, frè, ou konnen. Non, non. M konn bagay yo, m konn bagay yo. E pa nenpòt bagay pou ap di pa m, tonton. Non, m konn bagay yo. Palan de sa pa, tonton m fèt ap di m sa la, ba nèg sa fò ranje li paske anndan an fè cho anpil, fò ranje ba. Wi, m ap fè sa, m ap fè sa trè byen. Fè cho. Ranje li, silvouplè. Oh, ajan pa m. Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Monchè, depi lè a n pa janm rankontre non menn. Ah, monchè, m lage m menn. Sa k pase menm? Nou la menn. Se tèt chaje papa. Se mwen nèg, mwen nèg, mwen nèg ap vin gwo nèg. Tou ap trip monchè. Monchè men, monchè, men madanm mwen, fiti fiyanse mwen. Fiyanse mwen. Ou konn non a deja, m konn prezante. Ah, e li fiti. Wi. E li m ki fè w konn kòb ba li. E vre, m pa t janm konnen non. M jis m te pot kòb la, men m pa t pran atansyon a sa. Monchè men, tèt chaje papa. Men nou konnen nou p ap rete papa. Nou konnen jodi a e jou pou byen pase bagay sa yo, ou konn sa m di w la. Men baz nou gen pou m rele w, nou gen bagay enpòtan pou m pale. Amen, pa gen pwoblèm. Ou konn sa m di w la menn. M swete ke w distrait papa. Ebyen pa gen, pòte w byen tande papa. Yeah, met plezi. Pa gen pwoblèm freo. Ya. Cheri pase nan bò sa cheri. Ou potko janm wè sa, kounye a w wè sa? Wi cheri, e misye m te bay pot kòb la pou ou an. E vre, m rekonèt li wi, zanmi w li ye? Non pa zanmi m non, men ou konnen se yon ajan li ye, li bay tout moun sèvis, mwen m te oblije bay kòb la kote pou ou. E vre. Wi. Se byen sa. Tèt chaje cheri, enben konsa wi. Demwazèl, demwazèl, bon m rele w w ap fè shit bagay sa yo, bagay sa. M rele w, vin pale w non. M rele w vin pale w. Ah. Vini ou mèt vini, vin pale w. Vini! M serye a, m rele w, m rele w bagay. Vin sou w pito. Bonswa. Oh, kijan w reponn mwen frèt konsa? M rele w, m salye w, ou reponn mwen frèt konsa. E pa bonswa w di? Wi, an palan de sa. M reponn ou bonswa. Ou bèl wi. Mèsi. A di ou, lè w ap mache chè, men pa janm jwenn yon moun ki di w bèl? Ou poko janm jwenn sa? An bon bèl wi. Mèsi. M rele w, m pa rele w pou pil bagay, m pa vin fè lenperatif, m pa vin koze serye. M rele w pou m di w m renmen w. Kijan w renmen m la? Kòman renmen pa w la ekri? Hein? Kijan renmen pa w la ekri? Gade yon istwa, e lekòl m ye? M pa lekòl m di w m renmen w, m renmen w. Sa w di, sa w deside fè? Kote w konnen m renmen m nan, ou jis wè m renmen m? Oh, an men sa w di, e lè m pa wè w pou m renmen w? Oh, Kijan w ap. Konsa w wè mwen nan pase w renmen m? Enben, an, kounya, yon istwa mesye. Mwen m renmen w, degaje w, met nimewo telefòn ou la. Mete l la, mete l la. Ou serye? Kiyès m serye a? Ou wè m ap pase ou pa konnen m ou renmen m met nimewo telefòn? Kote w konnen m? M konnen w. Ou konnen w menm ou konnen m? Men e Jojo, Jojo pozitif k ap pale avè w la. Jojo, kijan w rele w menm? Di m non, kijan w rele w menm? Kimi, mwen rele Kimi. Kimi? Ou bèl pou non nan wi. Antouka, mwen m pa, mwen m di w m pa pran lenperatif, swa m pa avè m, m renmen avè w. Kòman m renmen avè w la? Sa sa vle di renmen avè w? Kijan w pa renmen avè m nan? Poukisa pou m renmen avè w la? Poukisa m te rele w? Pou m chwazi renmen m? Anben pou m te fè blag m te renmen w, m te rele w. E pou m te fè blag avè w m te rele w. Swa w renmen avè m, renmen avè m, bye. Cheri an palan de sa, konnen m gen de bagay la. Konnen mwen avè w e de marasa nou ye. Youn pou mwen, youn pou ou. Oh, mèsi cheri, mèsi. Ou achte krèm pou mwen. Wi cheri, an palan de sa, jan, pandan se tan n ap bwè a, w ap esplike m tout sa ke ou te gen pou te di m, paske m konnen w gen bagay pou di m. Mwen pa poze pi gwo bagay. Swa w renmen avè m, renmen avè m. Sa rapid non. Mwen renmen avè w la. Ebyen. An, mwen pa t rele w pou m te fè blag avè w mwen menm. Gad gwosè djòl nèg la. Kijan gad, an. E pa m frekan w ye, m rele w bay, blòdè rele w koze avè w. Blòdè ye? Jan m wè la ou se yon blòdè? Ebyen. w ap met baton sou mwen? Cheri, krèm nan gou. Oh cheri, ou pi gou pase krèm nan, wi. Wi. Depi w di. Wi cheri, ann pale de sa. M konnen ou te rele m la. Wi, kote w m vin la, kote w. Wi, ann pale cheri, ann pale. Ann pale de sa, tanpri. Ay non. Poukisa w ap fè sa? Oh. Ay non, m pa dakò cheri. Ay non, ann pale, ann pale. Paske m prese. Sa gen la? Mèsi. Wi, ou gen pou w vin chèche nan men w la. Wi, pale non cheri, pale. Paske nou gen lontan depi nou ansanm, nou gen prè de 6 an ansanm. Wi, m konn sa cheri. Paske m santi mwen menm m pa ka rete kay manman m nan ankò mwen menm. M pa ka rete la ankò. Ki desizyon, yon desizyon m vin dèyè nan men w. Bon. Kisa w ap fè? M panse cheri, bon, jan w di la se reyèl, paske nou gen 6 an renmen, nou renmen lontan. Sa vle di se lè pou nou te gentan ap viv nan kay bagay sa yo, Wi, wi, se pa t lè kòmsi pou te kay manman w toujou. Men mwen menm, m ap panse sou sa. M ap panse sou sa epi mwen menm, m ap rele w. Si w pa deside pou marye avè m, m prè pou m kite w la kounya. Oh, kite cheri, oh. Wi, se sa menm. Sa w ap di konsa? Paske nou renmen lontan. Cheri, mwen rèv mwen se pou m fè vi m ansanm avè w. Nou renmen lontan. M konnen nou renmen lontan. Nou gen prè de 6 an ansanm. M konnen nou renmen lontan. Men rèv mwen se pou m marye ansanm avè w. M pa ka rete ankò paske m anvi marye. Cheri, gade, ban m di w bagay cheri. Ou pa bezwen enkyete w cheri. M di w, mwen pral imajine sa epitou mwen m ap rele w. Gad gwosè djòl nèg la. E desann l ap desann, desann. Atann, ou gentan wè nan djòl mwen bagay sa yo. Djòl ou twò gwo. Petèt m al jwenn yon lòt enpav anba, l a fè m sa w fè m nan tou. Kèt mesye, mwen menm pa gen chans non mesye. Djòl la gwo bagay. Tout moun ap joure m, menm sè m ap joure m gwo djòl. Ja, e Thomas Kalidja. E, si moun yo ap joure m gwo djòl, moun ta sot moun sti. Sti, sti. Kòm ou di w ap rele m. Wi cheri, m ap rele m di w m ap rele w cheri. M ap tann, m ap tann ki desizyon w ap pran avèk mwen. Pa gen pwoblèm cheri. Ou konnen nou pa ka nan kòb cheri. Ou konnen m renmen w, pa gen sa. Yo renmen bo konsa. Ay, lage bouch mwen.